Paske la menm menm menm, m ta al kay yon moun rich, mwen rive nan kwizin yon moun rich. Mwen wè yon Madeba tankou w, mwen wè yon Alibaba tankou w, franchement je serais étonné. Et ce serait la dernière fois ke m t ap met pye m kay moun sa. Di mi nan je vwayan, tu ne fais pas le poids. Moun Ayiti tolere w paske nou un peu stressé, on avait besoin de makak pou nou divertir. Mais ce makak la même, en a fait trop, ça suffit. Caroline a fait ses classes de troisième, cela lui suffit. Ti makak la kòmanse pran twòp ekstravagans. Donk on doit stopper ce petit makak. Petit makak, on va te stopper. W ap di m konsa ke masisi pòv. M wè w pran foto kote m t ap vann palito. Merci beaucoup Jimmy Danger. Donk ou vin fè m tounen yon egzanp pou tout jèn ki kite peyi yo k al evolye nan peyi etranje. M te chwazi al vann palito. Ou konn pou kisa? Pou m te ka subvenir a bezwen tèt mwen. Paske travaye se endepandans. 3 BM, ou te kouche, w ap fè pwostitiye nan New Jersey. Anvan, tout moun konnen ke lè yon moun ap fè pwostitisyon, anvan li jwenn yon moun li resi geri boskot sou li, li pran plizyè kou. Li pran plizyè rejè. Donk, yon pwostitiye pa gen lechwa, li pran fanm, li pran gason. Donk, ou menm, pandan ke w te kouche, w ap ret tann yon moun ki pou sove w, mwen menm mwen t ap travay. Mwen mache sou tout plaj, m t ap vann palito. Yo pa t konn arete m pou sa. Okontrè, si yo t ap bay des prix Nobel pou les jeunes ki evolye a letranje, ki al chwazi travay, yo t ap pran m ladan l. Men ou menm, yo pa janm rekonpanse pwostitiye, Ti Medanche. Yo pa konn rekonpanse pwostitiye. Moun k ap di m bay vag la yo, va laba. Moun k ap di m bay vag la yo, va laba. Se nan bay vag, bay vag, bay vag, bay vag, nou pran Mateli deja. Nou p ap pran lòt. Nou pran Mateli deja, e nou ap fè inisyativ pou nou stope Mateli. Mentnan, on va, laboratwa p ap ka kreye yon lòt bèt ankò.